Regardez ce qui se passe à l'intérieur de cette salle. Ok, ok. Le pays, ce pays, mon pays, notre pays, votre pays, li pa ka chanje, se pa gon revolisyon ame. E mwen k fout di nou sa, mesye, medam. Mwen menm, si m te gen mwayen, m te pran zam lontan, m fout sa vire peyi a, epi m fout pran peyi a, m fout mete peyi a sou ray. E tout tan m ap fout di sa, wi. Mwen m di w si m te gen mwayen, m ta fout pran zam, m fout chavire peyi a, m fout pran pouvwa, epi m mete peyi a sou ray. An prensip ke, en tant que tel, j'ai des clients qui sont en prison. J'ai des clients que je dois défendre. J'ai des clients k ap menase m. Men poukisa, si je suis en, m ap bay kolaborasyon avèk grefye yo, yo pa sipoze ap rantre la, ap fè syèj an katimini la. Men poukisa yo fèmen? Ok. Oh, i gen twòp kowonpi, i gen twòp vagabon nan peyi a. Oh, si vous n'avez pas les moyens pour appliquer politique pénale gouvènman, ou gen pwoblèm. Ah, wi. Ak deklarasyon sa, èske se papye w ap bay nèg ki gen zam yo? Regardez. Si w jounalis, ou pa tande sa minis la te di w? Minis de la jistis la di w, li di des territoires perdus, tout moun defann tèt ou. Konstitisyon pou defann tèt ou. Ou zafè pa w, si w pa mache ak yon gala, konn fè mèt pou defann tèt ou. Oh, la, yon nèg rale zam sou ou, kò yo tire w, ou pral di, alò lapolis vin ede w. Oh, vous devez, w ap vin mande pakè pote plent. Vous devez pou defann dabò. Fò w fout defann tèt ou avan, aprè lapolis ap vin defann tèt ou avan. Ok. Se ou menm, se nou menm, se pèp ayisyen pou ki fout defann tèt li avan. Lè pèp ayisyen defann tèt li, aprè sa va fout lapolis. Mwen tonnè kraze m mwen menm mèt Majò Aristide. M p ap fout mouri an lach. M ap fout mouri avèk zam a la men. Mwen menm mèt Majò Aristide. M p ap fout mouri an lach. Je répète, mwen menm mèt Majò Aristide. M p ap fout mouri an lach. M ap mouri zam a la men pou m defann peyi m, pou m defann tèt mwen kont kikonk, kont nenpòt ki. Mèsi bokou. Magouy k ap fèt anndan an. Magouy, non! Il y a un juge là, un greffier qui sont à l'intérieur. Ah, men sa fè anndan an. Y ap syèje an, sa fè anndan an. Sa fout fè anndan la. Nou menm antanke avoka, kisa nou deside menm? Mwen menm antanke avoka, je travaille avec mes clients. E m pa gen chèk leta nan men m. Men chèk mwen se kliyan m. Ò, kliyan m ap fè menas, kliyan m an soufrans, mwen gen chaje dosye dosye la. M pa ka pase dosye yo, m gen pwoblèm. Se paske pa gen komisè, pa gen gouvènman, pa gen syèj. I gen yon afè de politik k ap brase bil anndan pakè Pòtoprens. Ok, fò sa rezoud. Grefye ap fè grèv, komisè gouvènman ap fè grèv, komisè gouvènman ki la pou sekirize peyi a, ki la pou sekirize popilasyon an, ki lè komisè gouvènman son la pou aplike la politique pénale du gouvernement, epi organe de la poursuite, epi komisè gouvènman ap fè grèv nan yon peyi. Mesye tande byen mwen. Komisè gouvènman yo, se yo ki la wi pou ede sosyete a kont banditisme, kont kisa, kont dilè dwòg, kont abi dotorite, kont tout bagay, epi komisè gouvènman ap fè grèv. Ebyen a kisa fout peyi sa livre la mesye? A kisa yo livre peyi a? Oh, yo lage m nan lari a, a kisa fout peyi sa fout livre la? Oh, si les commissaires du gouvernement sont, ils sont là pour appliquer la politique pénale du gouvernement, or, ils sont en rébellion avec le gouvernement, fò gouvènman an di yon bagay. Depi komisè gouvènman ap fè grèv, se yo an rébelyon avèk le pouvoir en place. Alò, nou menm avoka, si yo pa tande kri nou, ki pwochèn etap n ap antame nan kad sa a? Mwen, e toutan m di sa mwen menm. Grefye yo, la anndan la, mwen menm la ki vin rive. Jounalis yo pou yo kanpe la wi, pou yo wè grefye yo. Mwen mande jounalis yo la, se pou nou rete la pou nou wè grefye, pou wè si gen syèj anndan. Rete la. Un siège correctionnel, yon syèj sivil, fò toujou gen grefye. Avèk ki le juge est en train de siéger? Avec qui? Avec un greffier. Est-ce que le greffier, il fait partie de l'association? Mwen m pa fout dakò avèk sa. Mwen m dakò avèk revandikasyon de grefye yo. Men aprè se nòmal. Kijan w kalifye sa k ap pase anndan la mèt Magouy? Sa se yon bagay magouy sa ye. Yon bagay magouy. Grèv pa ka an demi mezi. Grèv pa ka an demi mezi. Mwen menm ki avoka m ap fout soufri. Lè avoka ap soufri, ò sa ki vin rive, m ap soufri pou grefye yo. Oubyen syèj la fèmen, oubyen yo louvri tribinal pou avoka yo vin plede, vin defann kliyan yo. Epi pwen ba. Men nan ka sa, kisa nou menm ansanm avoka grevis yo nou konte fè nou menm? Mwen menm antanke avoka, avoka pa nan grèv. E grefye ki nan grèv. M pa nan grèv. M pa nan grèv. Se komisè gouvènman an avèk grefye yo k ap fè syèj. Mwen menm, wè gade yon grefye. Wè, men li, men li. Men yon grefye, wè, wè, men li, wè. Komisè ap rantre la. Si gen grèv, si gen grèv, sa komisè gouvènman ap vin fè la? Si gen grèv, grèv grefye, sa grefye ap vin fè la? Men gon syèj la. Men gon syèj la. Mesye, ay voye zoom anndan an, padon. Nou mande, nou mande, ay voye zoom anndan. Ay voye zoom anndan. Nou mande espesyalman. Si gen grèv. La gon syèj ki la. Ò, èske lè gen yon syèj ki la, kiyès k ap pran syèj la? Se yon jij, yon grefye. Èske grefye sa pa nan grèv la tou? Ò, m ap montre w la, aktyèlman la, gon grèv anndan la, gon syèj anndan la. Gon syèj anndan la, gon grefye k ap pran syèj. Ò, m ap di grefye konsa, Ò nou, nou zòt, nou p ap travay avèk Leta. Nou pa gen chèk Leta nan men nou. Ò n ap travay avèk kliyan nou. Ò oubyen grèv la pran, oubyen yo leve grèv la. Paske nou menm avoka, nou la pou n kapab defann kliyan nou. Ò yo pa ka fèmen yon pòt la, gon jij anndan an, gon grefye anndan an la k ap pran syèj. Èske gen grèv mesye? Pa gen grèv! Pa gen grèv! Il n'y a pas eu de grève! E pa politik li ye. Si gen grèv anndan an, si gen grèv nasyonal nan peyi a, pa ka fout gen syèj anndan la. Ò, il y a un juge qui se trouve à l'intérieur de cette salle, i gon grefye ki la tou. Ò, sekrètman, se pou nou rete kanpe la, pou nou wè efektivman, il n'y a pas de siège. Un. Dezyèmman, mwen menm mèt Mario Aswil, m ap pale pou tout avoka yo. Avoka fout soufri. Avoka gen pwoblèm. N ap resevwa menas. Bagay Ariel Henry pa fout di anyen. Minis la pa fout di anyen. Nan fout nan fout ka. Èske se fout peyi a fout fout bay la? Ò sa ki vin rive, m pa fout gen chèk leta nan men m. M ap travay avèk kliyan mwen. Ò oubyen nèg yo fout ranje peyi a oubyen yo fout kite peyi a. E pa posib sa. Nan kad sa, sa nou chwazi fè etanke. Ò! Wè gade! Bon m di w la a, teyat nan la, gon syèj anndan la. I gon grefye anndan la. Eh, i fout yon syèj la anndan la. Oh, gon jij yo rele jij, e jij Malèn avèk yon grefye k anndan la. Oh, y ap gade, si gen grèv, si gen grèv, fò ke pa gen anyen k ap fonksyone o nivo di tribinal de bagay Pòtoprens. Oh! M pa ka demontre se yon enfraksyon. Men, se pou nou rete la, pou nou wè ki grefye, avèk ki jij k ap pran syèj la anndan tribinal pakè Pòtoprens. Yo di komisè gouvènman ap fè grèv, yo gen chèk leta. Ò, yo di grefye ap fè grèv, y ap mande pèdiyèm, y ap mande sesi. Ò, y ap fè konsta byen chè. Mwen pa gen pwoblèm avèk lè revandikasyon dè grefye. Men, an prensip, an prensip sa a, si gen grèv nan peyi a, fòk grefye yo pa pran syèj la. Konbyen tan gen depi y ap fè grèv la? Depi pakè ap fè grèv? Mwen menm antank avoka, mwen gen pou prè de 3 zan m pa ka. Gade, gen kliyan ki vle tiye m. Mwa edmi ap fè grèv. Men, voye je nou anndan. Voye je nou anndan, gade pou wè. Mwen panse li pa nòmal. Li pa nòmal pou yon tribinal fèmen. Tout moun di gen grèv. Epi gon pati moun k ap fonksyone. E pa posib sa. Mwen menm ta renmen nou poze m kesyon. Si nou pa poze m kesyon. Nou twouve sa ensiltan? Li pa nòmal mèt la. Sa fè anviwon yon mwa edmi. Kote gen de moun ki enkasere nan prizon sivil de Pòtoprens. Si n ale la nan komisarya Pòtoprens la aktyèlman la, gen 40 fanm nan yon espas 3 mèt. Li pa posib. Poukisa yo pa fè syèj pou yo? Pandansetan yo di yo nan grèv, epi la gen syèj k ap fèt. Li pa posib. Poukisa grèv la menm? Ou pa konnen pou yo, yo kont minis jistis la. Pèmèt mwen di sa konsa, kont minis jistis la. Si minis jistis la pa reveye, y ap jete l. Mwen mande mwen menm pou grèv la leve, paske grèv la pa ka fonksyone konsa. Nou di gen grèv epi tribinal ap fonksyone. Nan 18 jiridiksyon epi l ap fonksyone, l pa posib.